Mwen gon kouzen m ki kanpe menm jan avè m. Kèlkeswa mo yo ba li, li korije l paske ou wè pi douton avèg pito wè lwen. Kouzen m nan renmen al nan gagè anpil. Dimanch li leve l pral nan gagè, kòk li anba ponyèt li. Men dans le temps que nous sommes, konn depi kòk anba ponyèt ou, se yon anblèm kòk, ki vle di ou gen dwa di l se yon anblèm lavalas. Men misye tèlman kanpe min, se yon blagè menm jan avè m, m ap fè l. Kòk la anba ponyèt li, li pral nan gagè dimanch maten. Gon sèjan ki di misye, kote w pral la a? Misye di, a, ou konnen sèjan, m pral distrè m nan gagè. Sèjan bezwen wè kote l ye, sèjan di, sa k nan men w la a? Li di, w egare, ou kwè se yon mal poul. Bon, bato a pote anpil koudjay pou nou, m kwè ke m gon feraj nan pòch mwen la. M p ap fè anons non, men n ap tande sa bato a pot pou nou la avan m kòmanse premye blag m pral ban nou an la. Bon, m kwè ke se pa anons m pot pou nou, bon, m ap tou tande, m kwè dam sa te vin nan televizyon an talè a la, l di nan emisyon m nan l renmen tande m anpil, li gon ensidan k rive l depi Nouyòk. Si w gon Ayisyèn ki gon bagay ki pase w san apèl de san, fò m di nou sa tou. Bon, m kwè ke atansyon, ou gen Fede k ap koute nan Pòtoprens, Televizyon Nasyonal Dayiti, ou gen madam Herard, se yon doktè l ye, ki kite yon bèg nan men Fede depi Nouyòk pou l te antre avè l isi, men l gen prè de 4 jou l pa wè misye, men pa t gen anyen enpòtan nan valiz la, se pyès li, ou konprann, li t al etidye lòt bò, se kat idantite l. Bon, m tou oblije bay pou li paske m pa yon piblistis, ou konprann, paske m pot machandiz pou moun yo, fò yo tande. Bon, avan m kòmanse, fò m kwè, fò m ban nou blag sa a tou. Bon, avan m fin alime avè nou la, gon bagay ki pase m nan Dèlma 18, fò m rakonte nou li. Paske Bondye di w ton avèg pito wè lwen, la défense est un droit sacré. Bon, m antre nan restoran, bato a te grangou. Si yon bato grangou, fò l gen gaz pou l pot pasajè. M antre nan restoran, m mande yon spageti. Ou konn spageti se rapid. Ou manje, m tou kòmanse. Swiv mwen byen wi. M rapid. Men tout etan m ap manje a kon di bolye, m pa gon goud. M pa gon goud. M pa gon goud. Kote l konn ye? Radyo m kraze, pa gen moun ki ban m yon goud. M pa gon goud. Tout etan m ap manje a, m ap manje yon sòt de defans. M ap manje. Kounye a lè w fin manje, fò w peye alakès. Lè m parèt byen serye, m di dam ki sou kès la, bonjou. Li di, bonjou mesye. Qu'est-ce qui ne va pas? Nan kè m mwen di, a, m pa gon goud nan fransè. Mande m sa k gen. Nan ki qu'est-ce qui ne va pas? M di, bon, cheri, ou ta renmen konn sa k rive m? M wè sa se yon bon restoran li ye, se la m pran ti spageti m. Si yon moun ta pran yon spageti isi a, l pa gen kòb, ki mezi w ap pran kont moun nan? Ou konn dam se yon dam ki estera. Oh mesye, sa w ap di m la mwen menm, m a di mari m sa w di m nan m pa konprann anyen, sa w di m? M di si yon moun ta manyen yon spageti a l pa gen kòb, ki mezi w ap pran kont moun nan? Oh jan w pale a sanble w pa gen kòb. M di w tou wè sa w fèt ak w ap, m pa gon goud. Oh ban m rele mari m pou ou. Kounye a l rele mesye a, ou konn gason gen gwo vwa, se yon vwa bas wi, san ekwalizè wi. E gran nèg, sa k pase w? M di non, e, ou konn lè w pa gen kòb, se de franse w apiye. M di non, e, sètadi ke, tandiske, depi Ayisyen an ba w ke a de fwa, l pa gon goud. M di non, e, sètadi ke, tandiske m on spageti la, m pa gon goud. Ki mezi w ap pran kont moun nan? Misye di m achte bagay byen chè, anbago nan yon peyi, m ap achte bagay byen chè. Spageti a vann 9 goud. Ou achte l, ou pa peye l. M ap ba w 9 kout pye nan dèyè w. M di w wè ou se yon moun k ka devlope yon peyi, m asepte kondisyon w lan. Konbyen kout pye w ap ban mwen? Misye di m ap ba w 9 kout pye nan dèyè w. M di san reta, ban m 18, m ap vin soupe pita. Bon, m kwè ke lòt blag m pot pou nou, m byen kontan mikwo a gen pye, fò m wè jès yo tou, pou n tande blag m ap ban nou an. Bon! Se te yon dam tchutchun pan. E pa bliye m te bliye salye nou, n ap eskize m, m voye yon gwo kout chapo pou tout spektatè, ou konprann, chak 15 jou nou avè m la nan emisyon an, m kontan anpil. Anpi m voye yon gwo kout chapo pou Televizyon Nasyonal Dayiti, paske gen anpil moun, chak jou m di l nan emisyon an, ki konn ap tande m nan Radyo Nasyonal, Radyo Akansyèl, yo pa janm ka wè vizaj bato a, ou konprann. M pa di m tèlman boutik, men vòyè, bon bagay, bon bagay. Se lopital yo toke m, m te di nou sa. Bon! Eleman parèt byen serye epi dam nan son bagay li renmen. Chak dam gen bagay yo renmen. Gen k renmen televizyon, gen k renmen foutbòl, gen k renmen sinema. Dam sa se sinema l renmen, m pa gen kè pou m kenbe pye mikwo a, fò m wè jès yo alò m ap detache mikwo a. Bon. Non, si m di nou m pase Radyo Nasyonal, nou pran makati nan peti bal. M gen ti pati teknik lan tou, m gentan ploge l. Ok. Lè on nèg lèd nou ba l tout chay pote, al kou l. Bon, lè k fè sa m parèt epi dam nan ki bò l fanatik se sinema, ki bò l al sinema se Rex. Tout moun konn Rex, pa vre? O kman nou frèt konsa? Nou konn Rex? Dam nan tèlman tchutchun pan tout sa l ap di se an fransè, se seksyon R li fè. Tande on dam k ap parèt nan gichè k pral achte kat wi, gade sa l fè w wi. Une carte. Lè l fè sa yo ba l kat la. Eleman an te dèyè l byen serye. Li gon ba l on kalòt avèk on pafen ki te sou li, vap, eleman an vire pandan dam nan ap vire, l fè, Hum! Quelle bonne odeur! Fanm nan di, Hum! 50 dola pa flakon la belle créole. Eleman di, A wi, bon bagay. L ap monte mal sou mwen. Depi l fè m sa demen swa, m pral fè l wè m konn achte pafen tou. A demen swa rapid, yo t ap bay on fim Eddie Murphy, Un prince à New York. Dam nan parèt byen serye avèk on konplè vè, li fè di konsa. Une carte, li tèlman seksyèl wi, ti tchinpan wi, genlè e seksyon R li fè. Une carte, li parèt byen serye. Vap, yo fin ba l kat la, eleman an parèt. Hop, li vann mwen on kat. Lè l ap vire l ba l menm pafen an, li di, oh dam, oh, ankò twa? Li di, wi, wi. Li di, oh, quelle bonne odeur. Li di, oh, 50 dola flakon, li tèl Ewòp. Eleman rive devan l, li di, oh. Premye fwa l ban m yon bèl odè, l di m li tèl Ewòp, kounye a men l vin sou mwen pa flakon la belle créole. Bon, m pral fè l wè m konn achte pafen. Demen maten bonè vè 10 è, misye al bò izin Meuse la. L achte 2 zaboka, depi m di nou sa nou konprann, ki pa tèlman kòdyòm. Depi m sa nou konprann. L achte 2 ze bouyi, ki pa tèlman kòdyòm toujou, nou konprann. Lè l fè sa pou l byen kontrakte l, li desann mache anba, l achte 50 santim afliba, se pa yo met nan tchaka, m pa byen pale w. Ou pran afliba sa a, ou pran ze, ou pran zaboka, ou vin fè yon akolad, sa vin fòme yon redaksyon. Depi w fin manje l, ou pouse yon bagay sòti, m pa byen pale w, gen eksplozyon pou devlope yon peyi, m pa byen pale w. Misye tèlman min, nan mèkredi li di, m pral pare pou dam nan. Anpi chans pou li, se te yon kòbòy yo t ap bay, Le Temps du Massacre. Misye di, oh, m renmen fim sa, pase mwen menm sèlman m sou masak. Dam nan parèt byen serye avèk yon pyè tou de blan, misye di, ou pa wè, l inosan, m pral kase met nan men l. Dam nan parèt avèk yon kikit. Une carte. Misye rete la, l ap gwonde pou kont li. Ou pral gentan konnen yon kat, afè pafen sa ap fini jodi a. Lè l fè sa, yo ba l kat la, l pouse pafen an, frape li, li di, hum, quelle bonne odeur, li di, oh, 50 dola pa flakon, Bobby Store. Li di, rale kò w, m pa konn pale franse. Li soulve dèyè l, vap, lè l ap pouse cha blende a. Li sot an anglè, wi. Misye fè w, what is your name? Bagay la tèlman gon move sant, dam nan ap vire l fò, hum, quelle mauvaise odeur. Li di, lè w t ap ban m pri pa w la, m pa t fache. Sa koute kat edmi mache anba. Bon, ki vle di w gen plizyè atis ki pral parèt la. Oh, m pa konprann. Bon, pa twò moun aplodisman, hein. Bon. Lè m nan televizyon, m gen sè m k ap tande, tout moun k ap tande, blag yo gen jès tou. Bon. Blag sa a, m tou pwofite ban nou, fò nou wè jès yo tou. Bon. Ki vle di mwen menm, ou konnen m fè videyo, m fè odyo, moun ki benyen kasèt, ou vin nan premye avril 1977. Ou konprann? Ou benyen kasèt la. Gon eleman k bezwen yon kasèt blag nan men m, men pafwa e pa fòmasyon moun nan pa genyen. Ou konn lè w bezwen yon kasèt, baz w bezwen yon moun. Ou konprann? Ou tèlman prese, eleman parèt lakay mwen. Hi, hi, li bouke, li di, bonjou. Li jwenn yon ti sè m ki t ap benyen. Ou konn timoun nan gen 15 an, depi w gen 15 an, ou gen an fòmasyon sen nan lestomak ou, fò w met kontwòl, men l t ap benyen, l met yon ti bout jipon ki bouche, ki vle di w sa yo rele l sen. Men sa pa sen, sa se pi bon lèzòm. Sa pa sen, ou konprann? Li bouche l konsa, l ap tande. Anpi lè l fè sa, l ap benyen konsa. Savonnen zèsèl, savonnen anba bwa, savonnen figi. Anpi lè yon fè li di, i, madmwazèl, bonjou. Alò, ou konnen e timoun, l ezite, fò l met kontwòl sou lestomak li. Li di, o mesye, o, sa gen ou maledve, wi. M ap benyen, ou pral sou mwen toutouni. Li di, a non, non, a, ou ta ka ti sè m, m pa bezwen wè lestomak ou. Se fwon w la m bezwen, kot bato? Li di, mwen bezwen bato. Fè yon ti bak pou m moute w li, m ap benyen, ou pral sou mwen toutouni. Li di, a non. Se yon kasèt m bezwen pou l fè pou mwen, ou pa bezwen fache. Ki kote l ye la a? M te sou lamen goch, m ap jwe yon domino. Pandan l bouche tete a, si l di menm isi, y ap wè tete a. Ou konn se timoun, sa pou l pa montre a, l montre l wi. Eleman di kot fwon w la ye? Li di enben fè yon ti bak pou m a montre w kote l ye. Eleman fè yon bak, li di kote l ye, l di fè sa.